Byen avan 26 oktòb, nou te kòmanse prepare nou pou nou ka kòmanse akeyi machann yo k ap vin vann nan mache nèf la, paske mache a gon bon bout tan li inogire, men nou te gon pwoblèm avèk kesyon dlo a ki koz nou potko kapab. Nou kòmanse rive a pwen sou kesyon an, men depi samdi nou kòmanse ouvri, se kòmsi se yon jounen pòt ouvèt pou moun vin plase machandiz yo. E samdi a, m te antre la vè 8 è, m te pran blokis menm jan avèk Paskanòt, sa vle di moun yo te avèk jwa, yo kòmanse vini nan mache a. Bon, m te wè sa te vrèman bon. Donk, nou menm, yon koutim m wè k kòmanse vin Mirebalais. Mirebalais se sant depatman an. Mache Mibalè a pa gade moun Mibalè sèlman, li gade moun prèske nan tout 12 komin nan, nan 13 komin nan. Donk nou menm nou pa ka pral di nou chwazi jou sa pou mache, donk nou oblije kanpe chak jou pou nou wè kòman nou ka kontinye pale avèk machann yo sou kesyon espas yo bezwen. Kontrèman avèk moun ki di tout plas yo vann, gen moun ki di pa gen twalèt tou. E se pa verite moun yo ap pale, m plis kwè se yon bagay ki ka politik. Oubyen yon fason pou, menm jan yo te di yo bezwen sòti nan labou a Paskanòt la, se kòmsi yo vle ret la. Men nou menm nou detèmine pou ke nou akeyi yo bò isi a epi kontinye mete yo an pafèt eta e pou yo vin bay sèvis avèk popilasyon an ki bezwen bon pwodui pou yo manje. Ki dispozisyon lameri li menm li pran pou ke pèp la li menm asire ke yo byen chita nan mache sa? Bon, dispozisyon yo se diferan avèk mache Paskanòt la. Mache Paskanòt la se yon mache ki te lage prèske ki livre a li menm. Figire w gen 2 gwoup nèg ki pran mache a nan men yo anba depi lè gen manifestasyon nan peyi a, depi vil lòk la. Se kòmsi chak moun pran yon ti bò nan mache a, men li diferan bò isi an. Bò isi an ap gen yon administrasyon nòmal pou li, ki gen vwari, ki gen sekirite tou sa, ki gen yon direktè, ki gen yon sekretè tou sa, e responsab moun ki nan kesyon dlo tou sa, pou pèmèt tout bagay byen fèt. Donk, se sa, se diferan avèk Paskanòt. O rega de ou menm, sa ki koz machann yo, yo menm yo chwazi foule beton an nan lari Mibalè maten an? Bon, mwen menm, m te la maten an, se pa machann m te wè ki te foule beton, mwen menm m te gade la, m wè, mwen wè de moun, m pa byen site non yo pou m al montre, men m wè de moun, sa yo pa rele machann, yo pa gen anyen pou vann. E m wè yo, yon seri de moun kòm dabitid. Moun m wè yo, se pa moun, se pa machann mwen sot wè la. Ay se, si, èske yon ekip machann ka pran lari a? Yon ekip machann pa ka pran lari a pou yo vin voye wòch sou machann. Donk sa m te wè a, se yon ekip moun k ap fimen bòz yo nan lari a, ki ap bat ti bout mamit. M pa menm wè yo gen yon bann tankou jan m konn wè bann avè yo nan lari a, epi ki vini pou fè dezòd paske yo voye anpil kout wòch la, men byenke kò sekirite ki nan mache a te la, yo te oblije kanpe devan yo pou pèmèt ke yo rezoud pwoblèm nan. Donk, se pa machann mwen te wè la. E si yon moun gen pwoblèm kòm machann pou mache a, w ap wè li vin kote administrasyon an pou nou rezoud tout pwoblèm ki gen, paske mache a se pou yo. M pa janm atann m ap jwenn yon machann nan lari a k ap fè manifestasyon ni k ap voye wòch. Ka gen yon lòt bagay k ap fèt, men n ap tann tout machann yo bò isi a pou n ba yo plas yo, menm jan sa dwe fèt nan tout mache nan peyi a, paske se pou yo li ye, se pa pou mwen. Fon ti eksplike avèk popilasyon an non, kòman administrasyon an ye oubyen kòman fonksyonman, ki pwosesis ki genyen pou ke yon moun entegre mache sila. Mache a konstwi otou de 800 plas. Moun ki te gen treto, bagay ki fèt an bwa yo, si w antre anndan mache a la, w ap wè l fèt an mi. Gen dwa yon sèl plas yo fè ki nimewote 1, pa egzanp, gen 2, gen 3, gen 4. Moun nan pral chita an vèti de kantite machandiz li gen, l ap pran plizyè nimewo pou l chita, pou l gen mwayen pou li etale machandiz li. Moun ki te gen depo yo t ap peye DGI tou sa, menm lè depo nou genyen yo se 56 li ye, nou pa ka bay chak moun yon depo. Gen de moun se machandiz nou ka kenbe pou yo. Men gen de moun an vèti de volim machandiz yo genyen, nou oblije ba yo yon depo. Lè sa yo ka mete a 2, a 3 pou yo pran yon depo. Men nou pa ka pran yon depo pou nou ba yon grenn moun paske nou pa gen ase. Gen de moun tou nou konnen ki gen depo yo lakay yo. Yo ka ofiramezi Yo pran yo vin mete la pou yo vann nan kantite yo ka vann. Donk se konsa nou wè l. Apre sa, tout plas yo anndan an pou moun yo vin chita epi vann machandiz yo. Moun yo pa gen okenn pwoblèm, sof ke tout plas y ap peye, y ap gen yon kou pou yon ane. E pou moun k ap vann vyann yo pou palan an, èske nou òganize sa? Nou pa ko jere sa? E palan an toujou rete kote l ye a, men sof ke nou gen espas pou moun k ap chita pou yo vann vyann yo. Y ap tire bèt la nan palan an, e aprè sa Wi, yo ka toujou tire l nan palan an pwovizwaman. An atandan nou fè yon bagay la pou yo menm yo vini, yo vann nòmalman. Pwoblèm moun yo evoke nan radyo yo pa pwoblèm tout bon vre. Pwoblèm yo di a, m ap di yo kareman e pwoblèm politik, men machann mache pa nan politik paske se moun k ap sòti avèk ti danre yo nan jaden lakay yo, k al Sendomeng, k al tout kote pou yo vin vann. Donk, mwen, sa pa nan politik. Menm nèg k ap fè manifestasyon nan lari a, fò l vin achte diri a lwil pou l manje kanmenm. Donk, fò l jwenn yon kote pou sa. Donk, m pa vle yo atribye mache a avèk politik la, l p ap twò bon pou sante Mibalè, pou sante popilasyon an. Men o rega de labatwa Pas Kannòt, èske gen yon mizanplas oubyen èske gen yon lòt trètman ke nou menm administrasyon sa a pral bay? Jan nou toujou di, nou pral byen netwaye l. N ap netwaye l pou n mete espas k ap tiye bèt la an pafèt eta, paske gen de pwoblèm n ap andire nan Pas Kannòt. Tout bèt k ap tiye nan Pas Kannòt la, prèske bèf moun yo vòlè, kabrit moun, kochon moun yo vòlè. Donk nou pral mete yon pwen sou sa paske jan yo fè l la pa bon. Ou gen dwa dezè di maten, a dezè di maten, plizyè bèf gentan touye, ou pa menm jwenn nimewo kanè a, ou pa jwenn anyen. Donk se konsa sa fèt nan Pas Kannòt. Se sa k fè nou menm nou pral prese rapidman pou n fè yon espas nan zòn sa a. Lè bèt la pral abat, pou yo gade nimewo l, pou yo gade nimewo zanno k la, pou yo wè si se pa bèt ki vole. Donk, pa sa genyen konstriksyon k ap fèt nan mache a kounye a. Anpil la, konstriksyon k ap fèt nan mache a la, se de moun pandan vil la lòk la, yo konstwi nan nwit. Men m ap di w, m p ap ba w manti, tout moun sa w wè ki konstwi la, se komèsan yo ye, se moun Mibalè m wè yo ye. Mwen vini pou m chase yo. Men si m chase yo, se pou m ka bay youn nan nou plas la. Lè sa a, m annik kanpe. Si moun nan fè depo l, li konnen l gen machandiz, m oblije bat ba sou sa. Gen nèg ki di se vann mwen vann li. Bon, sa tèlman pa gen verite sou li. Wi, paske gen rimè ki kouri sou sa, gen moun ki di ke se vann nou vann plas yo. Men sa m bezwen. Se vann nou vann moun pou ap fè mezon abitab. Te m di w tou. Si yon jou yon lòt katrèl majistra oubyen yon moun yo nome ta vin la, li jwenn yon moun abite nan yon depo nan mache a. Se pou l mande l si se pa yon kò vòlò l ap fòme pou vin kase mache a. Paske depi gen moun abite nan mache a, e mache a pa gen dwa gen moun ret dòmi ladan l, anplis ke sekirite yo. E si gen yon moun tou, pandan m la a, ki gen yon kote, m gade m wè se kay li fè pou l rete, rapidman n ap pran yon mezi kont li. Se nou menm ki la kòm otorite ki pou di non, sa pa ka fèt. E pou meri a nan moman la, nou wè pandan kèk jou nou wè meri a pòt li fèmen, men ki dispozisyon ki pran pou sa la? Meri a fèmen, men meri a nan machin mwen tou. So yo, papye yo nan machin mwen, men si yo mande, si pèp la ap manifeste, l gen pwoblèm ak gouvènman, l mande pou tout biwo fèmen, yo fèmen. Li ka toujou ret fèmen, men mwen menm m pa fèmen. M toujou nan lari a, m fè sa m kapab. Donk, fèmen meri a. Meri a pa fèmen. Lè m vle m antre ladan l, nou chita, nou fè reyinyon, epi nou sòti. Bon, m pa konn kiyès nèg mal entansyone ki ka deside vin fè yon bagay pou nou, piske nou, je nou wè kisa k ap fèt nan peyi a. Nou konnen nou gen konfrè nou, zanmi nou ki se pitit Mirebalais, Néhémie Joseph, nou konnen k mouri nan moman ki sot pase yo la. Si ta gon mesaj ou t ap voye pou fanmi, zanmi, sitou moun Mirebalais, se kisa l t ap ye? Néhémie se zanmi m, se Néhémie ki ta pral direktè Radyo Verite m pral met sou pye la ki kòmanse prè. E ou wè sou liy konvèsasyon m konn gen ak misye, m pa janm delete yo. E m toujou ap gade yo tanzantan, m toujou ap swiv Néhémie, paske nou pale anpil. Mwen menm Néhémie se pitit Mibalè, se yon nèg ki te chaje potansyèl. Néhémie se mwen menm ki te kòmanse regle kesyon patant pou lekòl li a pou li, pou lekòl li ta pral fè la pou l fòme jèn yo. Donk, se pa yon jounalis sèlman nou pèdi, se yon gwo tèt nou pèdi nan vil la. Moun ki pa pale a Néhémie de prè, a de, p ap fin konn kiyès Néhémie ye. Mwen menm mwen deplore l, se sa k fè se premye fwa m ap di sa sou radyo. Gen moun ki pale anpil, ki di poukisa m pa janm di anyen sou sa. Se kòmsi m ta yon nèg ki kontan Néhémie mouri. Mwen mande, menm jan avèk tout moun k ap mande jistis pou Néhémie yo, pou yo chèche moun ki touye Néhémie an, ak tout moun ki ansanm avè yo. M mande sa, men m pale sa, m pa konn pale sa sou radyo, men se premye fwa m di sa sou radyo. Mwen mande pou lajistis fè travay li konfòmeman pou Néhémie jwenn jistis. Antanke majistra, di nou non, kòman ou konprann sitiyasyon non sèlman peyi a e vil Mibalè jodi a? Laj mwen. Laj mwen, travay m fè, kouraj mwen m envesti pou Mibalè nan nivo li a, m pa t atann mwen Mibalè te ka tounen dèyè. Kòmsi m wè se peyi a k ap tounen dèyè, men m t ap toujou mande jèn yo, nèg k ap manifeste yo, manifeste nòmalman, san yo pa bezwen kraze, san yo pa bezwen brize, pou yo kontinye mande sa yo bezwen. Si pèp la pa revandike, si pèp la pa pale sou pwoblèm li wè l genyen yo, se kòmsi gouvènman an ap byen mache. Jovenel sèlman pa ka, e pa li k gouvènman. Jovenel sèlman pa ka mache gouvènman. Men fò n pa bliye tou. Nou yon pakèt gwo politisyen k ap fè manifestasyon nan lari a ki pi gran ke Jovenel politikman. Jovenel pa ka konvenk mwen pou m vote l. Li te gen yon pakèt lòt nèg ki te pran l mennen bay pèp la. Nèg yo wè Jovenel ap fè erè, oubyen p ap dirije, yo tou kouri yo pran lari a pito kòmsi se e pa t nan palman yo te voye yo, se nan lari a yo te voye manifeste. Y ap bouche vizaj pèp la. Mwen mande pèp la pou l kale zye l, pou l gade vrè moun ki pou li. Jovenel pa pwoblèm peyi a. Sistèm nan, sètènman nou mande pou n chanje a, se yon sistèm ki la depi 1804. Kounye a, sa pral fè wont pou se moun lòt bò pral rele pou fè yon lòt sistèm avè nou. E tandike se konsyans nèg yo pa genyen. Se pran pil lajan nan ona sou non grann yo avèk non manman yo. E de moun ki pa menm egziste. Y al fè gwo bagay pèsonèl. Enben ti pèp la toujou grangou. Ann imajine mesye yo ki sot vin nan mache a la, se yon bann nèg ki grangou menm jan avè m yo ye wi. Se sistèm nan ki mete yo nan lari a aprè sa. Yo t ap menm jan avèk Wanda. Tout moun t ap met men ansanm pou yo devlope peyi yo. Kote Ayiti ye la a, m ap tou di nou sa, kòm premye repiblik nwa, gen yon pakèt lòt nasyon ki p ap janm renmen nou vin bon. Paske nou gentan gen twò gwo grad. Fòk nou panse anpil pou n fè yon depasman de swa, pou n wè ki kote nou vle ale ak peyi an. Sa k pi fè m mal, se ke lari an sal. Si m vle al netwaye l, mesye yo ka di m ap delòk, paske mwen m pa nan manifestasyon, m pa nan opozisyon. M te voye Jean Claude Duvalier ale, m te timoun piti. Men si m pa t piti, m pa t ap janm antre nan manifestasyon sa. Se mwen menm ki te konn bat gwos kès la, k nan batri a k rele gwos kès la. Bagay ki pi gwo nan batri a, e mwen ki te konn bat li. Se mwen menm ki te bat bim nan, nan manifestasyon n te konn fè pou n te voye Jean Claude ale. Men m pi mal wi jodi an. Si lòt nasyon ki di yo se zanmi nou yo te gade sou nou kòm premye repiblik nwa, e pa konsa nou ta ye. Donk mwen m p ap manifeste. M ap plis bezwen fè rankont pou n gade ki posiblite k genyen pou n fè yon lòt bagay pou n sove peyi nou. Se pa kraze brize, voye kout wòch, tire, moun ap mouri ki pral sove peyi a. Se antant pou l ye. Ok, pou n fini, majistra, yon mesaj pou ti machann yo ki pran inisyativ pou vin nan mache, nan nouvo mache a la menm. Tout konseye m yo di m degaje m pou m bay moun yo plas. Met chak moun nan seksyon pa yo. Mete pwason an nan bò pa l, mete vyann nan nan bò pa l. Mete machann diri, machann lwil yo, machann legim yo, chak nan bò pa yo, pou n pèmèt bagay la gen yon vizaj, pou l pa menm jan avèk kakofoni nou te gen Paskannòt la. Talè a gen yon ti machann ki di m, mwen menm ou gen dwa ap antre anba moun nan pou fè yon ti lavi tou ou bay pitit ou, l ap pouse w, li pa vle w vini. Gen youn ki di, talè konsa yo gen dwa ba nou gwo pye. Men m di, pou kantite espas m wè ki gen nan mache a la, mache a plis ke machann ki gen nan lari Mibalè. Ay, antre anndan, w ap pran anndan an lib nèt. Men deyò a chaje plas. Donk, si yo vle, ou pa bezwen antre anba tete lòt la pou al pran sant li. Pran direksyon pa w, w ap vann e w ap antre lakay ou avèk sante. Pa gen okenn pwoblèm non. Majistra, swit avèk tout bann enfòmasyon k ap veyikile sou non w nan lari an, ou pa pè kòmsi pou moun pa al atake w lakay ou? Wi, nèg yo te tante boule biznis nou gen dèyè kwa a deja. Avan yè nèg yo limen yon boutèy yo voye, e li te kòmanse pran dife nan pòt la. Gras a Dye m pa konn kiyès ki etenn li, si se Bondye, men se lajan nou prete nan bank nou envesti, mwen menm avèk madanm mwen, pou nou ka fè ti biznis nou. M genyen biznis sodo tou. M gen yon akèy m ap fè sodo pou tout jèn ki bezwen yon kote, si yo vle fè yon jounen kreyatif, yo vle panse sou de twa bagay, yo ka rantre nan lakou a pou fè l, se yon biznis li ye. Answit mwen gen kay mwen, bon, yon moun ka toujou vin atake l, si w santi nesesite pou atake l, se li k pwoblèm ou. Si m te gen kòb Petro Caribe nan men m, si m gen lajan m prete nan ona, ou konnen se mwen menm menm ki fè w pa ka jwenn kòb sa a. Sa degaje yo, pase yo di y ap atake m kanmenm. Men m pa gen anyen a pèsonn moun non. M pa gen anyen a pèsonn, mwen m pa konn ki moun pou m al atake, piske m gen yon responsablite kòm mè pou m jere pèp la annatandan yo chanje katèl la pou lòt moun ki vini an pa gen twòp difikilte pou l travay. Donk, m pa janm pè, fanmi m pa pè, madanm mwen pa pè. M pa gen yon pitit mwen ki pè. Yo ka toujou boule yon bagay m genyen, m a refè yon lòt. Men m ap goumen pou m jwenn jistis avèk moun nan. Men m p ap pot plent ni kay komisè polis la, ni kay komisè jistis la. Men m ap jwenn jistis mwen kanmenm. Yè, m aprann gen yon gwoup moun ki di ke ou gen pou kite isit definitivman, èske se vre? Definitivman, pou m gen 52 an, kounye a pou m kite isit, m fèt Mibalè devan mòg Nènè a, ansyen legliz batis la. Moun ki di y ap fè m kite isi yo, se yo k di sa, se pa mwen menm, paske yo vin ret Mibalè, yo pi renmen Mibalè pase m. Si Mibalè dous konsa, fò yo mete m deyò pou yo fè sa yo bezwen an. Men m pa anmède yo nan anyen. Kite Mibalè, definitivman. Poukisa? Bon, e la m gen byen. Fò m ale Ozetazini pou m al aprann pale anglè. Se viza m gen, m pa rezide. Kote m prale? Nèg yo di m vwayaje plizyè fwa, men m poko janm vwayaje. M gen m vwayaje nan jou yo, men se pa nan mawon m prale, m prale, m ap retounen. Men, m pa wè poukisa yon nèg nan laj mwen bezwen pati kite peyi a non. M pa konnen, men se pa verite non. Se moun yo k di. Yè swa gon nèg ki di m ap marye nan radyo. Se yo k di sa. Gen nèg ki di mwen vann tè pou konbe lajan. Se yo k di sa. Men mwen menm, nou menm antanke jounalis avize, chèche grenn moun sa k peye lajan an pou l pale ba nou. Pou l di li te bay Locha tan kòb, tan kòb. Donk men resi m te ba li, men sa k fèt, men sa k fèt. Paske si m pran yon kòb nan men yon moun pou mache a, fò m ba w resi. Men si m ap fè yon grenn senk avè w tou, ou mèt di men menm ou ban m kòb la, epi m pa ba w papye. Fè l pou tout moun tande. Donk pèsonn pa bezwen pral nan yo di, yo di. Se a yo di a m gen pwoblèm wi. Tout yn dènyè kesyon majistra. Ou menm pèsonèlman kisa w di nan dosye sa? Ki dosye? Dosye pran kòb pou bay moun plas la. Non, okontrè te m di administrasyon an la, tout moun ki gen espas la pral peye lameri sou 1 an. Se sa y ap fè a, wòch avèk blòk siman y ap mete a ki pou yo. Men espas sa rete domèn prive de lameri. Sa vle di yo pral peye sou yon ane. Si yon nèg te pase nan yon rakèt ou peye yon moun yon kòb, se sa yo fè. Yo fin pase nan rakèt, achte tè nan men menm moun ki pa egziste nan zòn nan. Epi kounye a, yo di yo peye. Yo peye moun vre wi, men yo konn moun yo peye a. Mwen m pa konnen ki moun yo peye, yo ka chèche l pou yo konnen. Men aprè sa, meri a pa gen pyès pwoblèm avèk nenpòt moun ki gen espas travay. Moun sa pral peye sou 1 an, chak 1 an, li pral antre nan bidjè meri a, nan bidjè mache a pou nou ka pran swen mache a, pou nou fè l pi bon, anbeli l, tou sa peye. Pa gen pyès pwoblèm ankò. Sou dosye twalèt la, gen 20 chanm twalèt. Avan n ale la, nou mèt al gade, gen 20 chanm pou moun yo depoze kò yo pou yo lage bagay anba. Èske twalèt sa yo gentan disponib la deja? Oh, depi avan mache a fèt, twalèt yo te gentan fèt deja. Kounye a se dlo a n ap alimante la pou pèmèt tout bagay fèt. E twalèt sa yo, sa m pi kontan se pa twalèt pou moun al flòch. Paske moun n ap gade nan mache yo la, si yo pral flòch la, n ap gen anpil pwoblèm, n ap chanje bòl twalèt yo chak jou. Se bagay pou rale depi ou mete oubyen ou chita nòmal ou lage l anba. Pa gen pwoblèm menm. Kote l tonbe, l tonbe. Wi. Wi. Se konsa. Donk si nou wè chak depo moun ap fè la, m opte pou chak moun ta gen twalèt konfò yo. Paske si m vin lakay ou m vin achte pou 10, 15 mil dola, ou pa ka pou m bezwen twalèt ou voye m kote bagay la ap tonbe biw biw la. Wi, men nou konnen kanmenm l ap rive yon moman e fòs pèdi sa kanmenm l ap plen. Wi, depi l plen. Gen plizyè yo fè pou li wi. Lè l plen gen kote pou drene l toujou. Sa vle di gen kote, e sa k fè nou pa kite moun yo konstwi sou espas sa yo pou ka rale mete. Men, atan, tout yn dènyè kesyon, majistra. Dènyè kesyon an 3 fwa. Vwala. Gen yon fenomèn nou jije, sitou sou wout ki relye Mirbalè ansanm avèk, nòmalman, Hinche, sou pon fè a cheval. Nou wè gen yon gwo twou. Kisa lameri li menm li di oubyen ki misyon lameri anvè sa? Lameri pa gen pyès dwa pou l entèvni sou yon bagay konsa, sof TPTC. Travo piblik, donk nou toujou di yo sa. Avan m t ap pale a delege a, l tou fè m pale avèk direktè, aktyèl direktè depatmantal TPTC a, pou yo vin fè entèvansyon la. La m pa ka al la non. Si m al la, te m di w, ki ekspètiz m genyen pou m pral al nan entèvansyon sou pon sa ki meri fè yo fin pouri, fè yo bezwen repare tou bònman? Ki sa m pral fè la pou m vin pran, pou m al vin la kòm meri? Meri pa kapab. M pa gen kapasite pou sa. Sa se TPTC ki pou vini la pou travay sou pon an. Mèsi, majistra. Dakò, nou di w mèsi, majistra. Mèsi anpil. Mèsi anpil.